Women premye, vèsè 22 a 32. Y ap mache di se moun lespri yo ye, men, se fou yo fin fou. Pase pou yo adore Bondye ki p ap janm mouri ak tout bèl bagay li yo, yo pito sèvi pòtrè moun ki gen pou mouri, pòtrè zwazo, pòtrè bèt kat pat ak bèt ki trennen sou vant. Lèzòm vin tèlman fou, Bondye kite yo tonbe nan fè tout kalite bagay ki pa dakò ak volonte li, daprè vye lanvi ki nan kè yo. Se yon wont pou wè sa yo fè ak pwòp kò yo. Yo mete manti nan plas verite Bondye a. Yo pito adore kreyati Bondye. Yo pito sèvi yo pase yo adore Bondye ki kreye yo a, li menm ki merite pou n fè louwanj li tout tan. Amèn. Se poutèt sa, Bondye kite yo fè sa yo pito. Men, se sa k avili yo tou. Fanm pa vle sèvi ak kò yo jan yo dwe. Yo pito fè sa ki pa bon. Se konsa tou, gason derefize sèvi ak fanm jan sa ta dwe fèt. Yo pran dife youn pou lòt. Gason fè malpwòprete ak gason parèy yo. Yo pèdi tèt yo nèt. Men tou, yo resevwa nan kò yo pènisyon yo merite a. Yo refize bay Bondye premye plas nan kè yo. Bondye tou kite yo tonbe anba pouvwa lespri yo ki fin deraye pou fè yo fè bagay yo pa t dwe fè. Men sèl lide ki nan tèt yo, se fè tout kalite lenjistis, tout kalite mechanste, se anvi sò moun, se fè rayisab, se sa sèlman ki nan kè yo, fè jalouzi, touye moun, chache moun kont, fè riz, fè koken. Yo tripòt konsa, youn pale lòt mal, yo pa vle wè Bondye. Yo ensolan, yo awogan, yo grandizè, yo toujou ap chache lòt jan pou yo fè sa ki mal, yo fwonte ak paran yo. Yo san konsyans, yo pa kenbe pawòl yo, kè yo di konsa, yo san pitye youn pou lòt. Yo konn jijman Bondye a byen pwòp, yo konnen moun ki fè sa yo merite lanmò. Atousa, y ap plede fè yo toujou. Sa ki pi rèd la, yo dakò ak moun k ap fè yo tou.